Williamson. Peche se pwazon, li kapab detwi w. Fòk ou pran prekosyon pou l pa anglouti w. Menm si w wè l piti, yon moman l ap grandi. Fè peche a dous, men konsekans la pa dous. Ey, peche se pwazon, li. Men sa w fè liv la. On liv m achte ba ou byen chè. Kounye a la, ou pran l ou fè madjigridji ladan l. Elèv lekòl yo. Elèv lekòl yo. Se elèv lekòl yo. On liv m achte ba ou byen chè, kounye a w ap di m elèv lekòl yo. Pou w kite elèv lekòl fè bagay sa? Nan valiz mwen l te ye, papa. Nan valiz ou l te ye, epi ou pran l nan valiz ou fè kaka sa? Wi, m t al li. Li ou t al li? Wi. Enben oke. Ou di m yo ba w leson? Wi. Enben oke. Montre m nan ki paj yo ba w leson an. E nan ki paj yo ba w leson an la? 11. Paj 11? Ah, ok, pa gen pwoblèm. Ou konn nan ki liv ou pral li la? La joie de lire. Ah, ok, La joie de lire. Paj 11. Ok. Jan w tris konsa, genlè w panse nan la tristesse de lire w ap li. Nan la joie de lire w ap li la wi. E pa la tristesse de lire non. M konnen l, papa. E kòman w fè tris konsa? Ale non pou m gade si w konn leson an. Le chat est allé dormir. Ou pa fè lyezon non. An, fò m fè librezon.